An kounye a yo di moun nan pou l ka aplike pou yon bagay mwen pou m vin dekouraje l. Ban m bon ti bagay Nève Derifons aprann mwen. Nève Derifons aprann mwen. Depi w wè w pa ka bay on moun, pa kraze bòl li. Depi w pa ka bay on moun, pa kraze bòl li. Si yon moun wè zanmanm li gon posiblite l ka aplike nan yon bagay, ke l aplike zanmanm. Èske lè l aplike a l ap pran plas mwen? Non. Èske lè l aplike a se mwen menm k ap aplike pou li? Non. Enben ke l aplike, aplike l. Nan kisa l aplike a deranje m? Mwen bay moun yo zòrèy yo tande. Mwen menm m pap vin, m pap vin, m pap vin mete sou pwoblèm okenn malere. E pa mwen menm k ap bay moun nan fo espwa. Men si moun nan jwenn yon ti kote, yon ti anbranchman lespwa, li ka kenbe anbranchman lespwa sa, kite l kenbe l tande. E tout sa w tande a Etazini an se yon peyi chans li ye. Moun nan gen dwa vini la apre 6 mwa la Etazini la fè l gentan bon pase yon moun ki gen dizan nan peyi a. E pa mwen k ap bloke moun. Tande sa m di w la.